Bondye beni w maten an. Sèvant, sèvitè de Letènèl, Bondye beni w maten an. Kòman w te dòmi e kòman w leve maten an? Gen moun k ap di m trè byen, gen moun tou k ap di m pa twò mal, gen moun tou k ap di m sa pa t bon ditou. Men sa mwen vle di w maten an, lavi menm se konsa. Dakò? Lavi menm se konsa. Ann gade grenn vèsè sa maten an. Jeremi 29, le vèsè onzyèm. Tande sa Letènèl t ap di a Jeremi. Li di a Jeremi, Car je connais les projets que je forme sur vous, dit l'Éternel, projets de paix et non de malheur, afin de vous donner un avenir et de l'espérance. Parole du Seigneur. Èske w la avè m maten an? Èske w la avè m maten an? M sèlman vle di w, èske w la avè m maten an? Letènèl di a Jérémie, car je connais les projets que je forme sur vous, dit l'Éternel, projets de paix et non de malheur. Frè m avèk sè m maten an, m vle di w ke Letènèl konnen pwojè ke l fòme sou vi w maten an. Li pa di a Jérémie, car je sais. Dakò? Li pa di a Jérémie, car je sais, men li di a Jérémie, car je connais les projets que je forme sur vous. Tande m maten an. M santi m gon moun ke mwen dwe ankouraje avèk grenn vèsè sa maten an. Se pa sa lòm di de ou a ki ka devye plan Bondye pou ou. Ay, ay, ay. Se pa sa lòm panse de ou a ki ka devye plan Bondye pou ou. Men se sa Bondye planifye pou lavi w la. Alelouya! M vle di w ke depi w aksepte Kris ou nan pwogram Bondye. Dye anrejistre non w. Waw! Dye anrejistre tout sa l gen pou l fè pou ou. Gen bagay lòm pap ka konprann. Men lòske w nan plan Bondye, ou anrejistre, alelouya, nan kaye Bondye, se sila k pap janm bliye w. Se sila ki di car je connais, alelouya, car je connais, car je connais. Sila ki di m byen konnen sa m gen pou w, sa m planifye pou ou a. Nan lè w pa panse, nan moman w pa panse a, mwen planifye l pou ou. Sila ki di m pap janm bliye w paske m anrejistre non w deja. Ebyen m vin di w maten an, trankil, tande. Trankil. Pwojè Bondye gen pou ou a, lòm pa ka fè l pa akonpli. Maladi pa ka fè l pa akonpli, demon pa ka fè l pa akonpli. Fè kè w kontan tande, paske w nan pwogram Bondye. Ke Bondye beni w maten an, ke Bondye akonpanye w. Si w jije l enpòtan, ankouraje yon lòt moun avèk grenn pawòl sa yo maten an. E nou kwè l ap fè wout nan lavi w tou, menm jan li fè wout nan lavi w maten an. Ke Bondye beni w. Bòn joune, ou se zafè Bondye e ou nan plan Bondye. Bondye beni w.